Wi ou non, èske yon mizisyen payen kapab jwe mizik anndan legliz? Byenvini nan emisyon pa w la, Wi ou non. Se yon seri de emisyon k ap pase sou platfòm sa a, Ouvri Zye w Kretyen, k ap trete de sijè sosyo relijye. Repons yo kapab wi, yo kapab non, konsa tou, yo kapab toulède alafwa. Si w pa t ko pase ba nou love la sou YouTube, pase ba nou l kounye a sou non sa a, Ouvri Zye w Kretyen. Èske yon mizisyen payen kapab jwe mizik anndan legliz? Nan sans sa, nou kapab di non. Yon mizisyen ki payen, ki poko asepte Jezi kòm Mèt e Sovè pèsonèl li, li pa kapab jwe mizik anndan legliz. Paske legliz se yon enstitisyon ki genyen de prensip ladan l. Labib di nou, Jezi te antre nan tanp lan, kote mesye yo t ap fè sa yo vle nan tanp lan, yo t ap vyole prensip ki etabli nan tanp lan, les principes de Dieu, yo panse yo te kapab fè sa yo vle. Jezi te rale frèt li, li te mete mesye sa yo deyò, e li te di nou fè kay Papa m nan tounen yon savann kote n ap fè dezòd, nou fè l tounen yon savann de vòlè, n ap vann ladan l, n ap fè tout sòt de bagay ladan l, e tanp lan, oubyen legliz la, se yon kote ki sakre. Nan sans sa, nou kapab di, swa ke ou se yon mizisyen kretyen, oubyen ou se yon mizisyen payen. Swa w ap jwe pou Bondye, oubyen w ap jwe pou Satan. Men w pa kab jwe pou Satan an menm tan pou w ap jwe pou Bondye. Labib di, yon sous pa kapab bay de dlo alafwa. Yon pyebwa, li pa kapab ap donnen joumou an menm tan pou l ap bay zaboka. Non, li pa kapab. Nou pa kapab fè sa. E Bondye di, li p ap asepte l nan men w. Swa ke ou limyè oubyen ou fè nwa. Swa ke ou dakò pou Jezi oubyen ou pa pou Jezi. Si w ap jwe pou Jezi, jwe pou Jezi. Si w ap jwe pou Satan, jwe pou Satan. Men yon mizisyen k ap jwe pou Satan pa ka di chak dimanch li anndan legliz l ap jwe pou God la. Non, sa pa dwe fèt. E Labib di nou konsa ke nou dwe etabli prensip. E prensip yo, anvan menm Kris te ale, li te mete de minis anndan legliz la pou administre legliz la. Li genyen, li rele pastè, genyen li rele pwofèt, genyen li rele apot, genyen li rele evanjelis, genyen li rele doktè, eksetera, eksetera. Bib la di pou legliz la kapab byen pèfeksyone, pou legliz la kapab byen administre. Nan sans sa a, nou wè ke yon moun ki pa kretyen pa kapab di vire tounen l ap jwe anndan legliz. Pou mwen menm, m pa gen pwoblèm si yon nèg e mizisyen w ye, ou di w vle fè lwanj Bondye nan kèk kout gita, sa byen. Men di vire tounen w vin legliz di w ap kindoum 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 pou Bondye, apa fin ou fin jwe legliz la, pi devan ou nan ti sourit la, ou nan rara, ou nan peristil la, w ap frape pidip pidip, non, li p ap kapab konsa. Se swa w mizisyen pou Bondye oubyen w mizisyen pou Satan. Se sa fè nou kapab di non, yon mizisyen payen pa kapab jwe anndan legliz. Konsa tou, yon mizisyen kretyen pa kapab ap jwe nan peristil. Yon mizisyen kretyen pa kapab ap jwe nan bagay ki gen pou wè ak lemonn san ke se pa evanjelizasyon w ap fè, san se pa preche w ap preche yo. Se ke ou pran feeling ou, ou pran plezi w ansanm avèk yo, ap ba yo plezi, e yon plezi ki payen, yon plezi ki monden. Ò, nou menm kretyen, nou se limyè. Nou la pou nou mete lemonn nan limyè. Pou nou di yo kote yo ye a, yo pa bon, se nan Jezi ki gen lavi etènèl. Nan sans sa a, menm jan yon mizisyen payen pa ka jwe anndan legliz, paske sa ki anndan legliz yo, se bagay ki sen. Ò, Bib la di, nou pa dwe pran anyen ki sen alalejè. Wi, nou pa ka pran anyen sakre alalejè. Tout sa ki anndan legliz yo, yo sakre pou sèvis Senyè a. Menm jan tou, tout sa ki nan peristil yo, ki kay ougan, yo sakre pou sèvis vodou a, pou sèvis dyab la. Konsa, nenpòt moun pa kapab monte sou bagay sa yo pou di w pral jwe pou dyab la. Non, se de menm tou, tout sa ki anndan legliz la, li sakre pou God la, li sakre pou sèvis Seyè a. Se sa fè moun k ap vin jwe enstriman sa yo, yo dwe pou Seyè a. Yo dwe livre lavi yo bay Senyè a. Menm jan enstriman sa yo, yo sakre, yo mete yo anndan tanp la pou fè lwanj Bondye, se konsa mizisyen an tou, li dwe sakre lavi l, li dwe mete lavi l apa pou fè lwanj pou Senyè a. Lè l ap jwe, chak kout gita li fè, chak nòt ke l pase, se pou yo sòti nan nanm li, se pou yo sòti nan lespri l, se pou yo sòti nan adorasyon l ap dedye avèk Seyè a. Nan sans sa, yon mizisyen payen ki dwe jwe anndan legliz, premye bagay li dwe fè, se asepte Jezi kòm Mèt e Sovè pèsonèl li, epi dedye mizik li a pou Senyè a kòm yon stil de louwanj, kòm yon stil dadorasyon.